Pandan m leve maten, premye rechèch mwen fè, mwen moute sou Google, m al gade kisa k ap pase nan mond la. Men, gade sou kisa m al twouve m, gade sou kisa m al tonbe jodi a la, en? Nou wè kote yon wòch al plase? Gade chak wòch sa yo, kote yo plase, epi gen moun k al vizite, gen moun k al moute sou yo. Di m non, ki kote moun sa yo pase, yo moute sou wòch sa yo? En? Nou wè? Men, moun yo pase yon kote, m pa ka di w si se elikoptè, si se avyon, y al depoze sou li, epi moun ap gade yo. Mond lan fini. Mond lan fini. Ou pa ka pa sezi non, guys. Ou pa ka pa sezi. A di kote wòch sa yo al plase a la, e pou jwenn moun chita sou yo, jwenn moun kanpe sou yo k ap pran plezi. Pa gen anyen k kenbe wòch yo, men Bondye a gran. Guys, abòne pou plis video, pase m ap pote plis pou nou toujou. Sa a bon wi, li bon wi, li enterese m. E fò m fè rechèch sou li, nan ki peyi l ye.